Vwala, e nou Kòkèt la, Okay. Nou wè 2 jenn gason, ann di ki 2 sitwayen atè a la, rete pou nou konnen, e y ap benyen lan san yo, rete pou nou konnen èske se komisè gouvèneman Miragwàn nan Jeanès Muscadin ki mete dòmi lan je yo. Vwala, madam, mesye, ototal, se 3 endividi prezime asasen komisè gouvèneman Miragwàn nan Jean Ernest Muscadin li lage atè jodi a la nan zòn Kòkèt Okay, 2 egzakteman nan Kòkèt la, epi youn, nou kapab di se apre w fin kite pon Laravin nan Kwa Mati. E jan n di w, se petèt enfòmasyon sa yo nou genyen pou kounye la. M ap vin avèk plis detay pou nou. Nou konnen dènye moman sa yo, komisè Muscadin, e li voye anpil endividi al viv nan peyi san chapo, e sitou nan jiridiksyon ka la li pa jwe. E non sèlman l ap fè mò yo nan jiridiksyon pa l la ki se Miragwàn, men l fè anpil mò tou dènye moman sa yo nan jiridiksyon ka la. Jan n di w pou sèl maten an la, li voye 3 prezime asasen al viv nan peyi san chapo. Ann gade yon ti imaj, aprè m ap vin avèk plis enfòmasyon pou nou, sitou kote endividi sa yo soti, ki non yo, kisa yo fè, tou sa. 2 moun sa yo sanse ap benyen nan san yo la maten an. E se sa n ap gade la. Vwala, se yon lòt endividi ki prè dlo bouch li la.